Nou salye tout moun, nou konnen deja Schneider Haitian Media in Diaspora, nou se yon medya ki la nan kominote ayisyèn nan Bahamas la, kote nou la pou nou fè w viv tout sa k ap pase la. Jodi a la nou nan kad preparasyon 17 me ki genyen pou fèt demen, e si Bondye vle, e k ap 17 me a, e nan Sport Center nou ka wè kòman tout preparasyon yo ye, e yon pakèt moun ki deja la, men nou menm prezans nou la e pou nou ka fè tout moun wè e kòman preparasyon yo ye, e m panse nou ka pran kèk moun pou nou fè ti pale avè yo. Nou te gen Lòm Chalè deja ki te nan emisyon Haitian Media jodi a la, ou wè se Schneider Haitian Media, ou ka wè yon pakèt preparasyon, ou ka wè gen moun k ap danse, ou ka wè gen prezans anpil moun, sa yo deja k ap fè ti danse. Ann gade si n ka resevwa kèk moun ki nan espas la. Ou ka wè Sport Center, ou ka fè ti vye kamera kote gen tant k ap prepare. Yon pakèt preparasyon. Pou nou menm, nou te ka di se yon bèl bagay, se yon bèl bagay. Kote festival la ap fèt Sport Center, demen si Bondye vle, apati de midi, se sa nou wè nan tout flyers la. Pou festival la, nou gen djaz soti Ayiti, gen Freeze mizik de Pòdepè, gen Rezo de Kanada, gen Nedou Bèl Vokal, gen yon pakèt lòt absan ankò, yon pakèt lòt DJ, e nou nan kad preparasyon, nou vin fè moun yo wè. Nou se Haitian Media, nou se je avèk limyè kominote ayisyèn nan Bahamas la. Ann gade, vin fè ti avanse sou tèt pou moun yo ka wè, ou ka wè sa, kòman preparasyon ye. Nou nan kad preparasyon festival k ap fèt tomorrow a, e demen ou ka wè e kòman moun yo ap danse, sa se moun ki pral danse yo, sa se moun ki pral danse yo, w ap gade kòman kad preparasyon ye, sa se yon lòt estidyo, èske sa se yon VIP, fè kamera la, pou yo ka wè sa k ap fèt yo, e nou wè, nou konnen deja, Haitian Media nou se yon medya ki la nan kominote a pou nou fè moun yo viv sa k ap fèt la. Jodi a nou nan kad preparasyon, men nou pa gen plis detay. Detay nou genyen, apati de midi, midi, tout bagay ap kòmanse, festival la ap kòmanse. Gen djaz soti Kanada, gen soti Ayiti, gen Ekinaso k ap jwe, men nou ka wè sa se moun k ap fè repetisyon. Men nou ap gen plis chans pou nou fè w wè atis yo, y ap sou platfòm nan, ap gen repòtaj, n ap fè w viv tout sa k ap fèt yo. Se yon plezi, e ou te sou Haitian Media in Diaspora. Mwen se Schneider, Haitian Media in Diaspora, zanmi pa w.